Monchè, m gen 36 mwa m pa touche. O, anben Big, ou gen 36 mwa w pa touche, bagay yo bon nan men w. Enben premye mwa, depi w wè sa, premye mwa yo te peye w la te ka sipòte w pou tout 36 yèm mwa yo. A ki bò sa, ou konn nèg, se nèg ki ap brase. Men m p ap ba w manti, m pase nan biwo a. Yo di m konsa, gon ti pwoblèm rezo. Alò chèk la p ap ka soti jodi a la, y ap ba nou on 20 mwa kanmenm. Men kanmenm, jan bagay yo ye a, yo di mwen demen si Dye vle, ap gen rezo, chèk la ap soti. Kòm m konnen w se yon papa bon kè w ye, ou se yon bon nèg, ou konnen Ayisyen gon bagay lakay li. L ap sere w manje, li p ap sere w pawòl. Yo di ou menm avèk lòt Nouyòk, nou kraze gagè a yè. Sa k di w sa pitit? Ya, pawòl gagè sa gentan rive jouk anlè. A, monchè, ala pran boukanèt! A men, mal pa konn gen mèt, se byen k gen mèt vre. M pa renmen dwe moun. Antoulèka, m pa gen moun ki renmen dwe moun. Sèl moun sanwont ki pou ta renmen dwe moun. Sa w genyen an? M pa peye anpil non, ou konnen se yon 20 mwa y ap peye mwen. Nan pari kòk la, yo te di m ou te fè yon 50 mil goud, menm lè w te separe a lòt nèg yo. Men mwen menm, si w prete m yon 10 mil goud, demen si Dye vle, lè chèk la soti, m ap ba ou l. A men pa gen pwoblèm non. Si se demen si Dye vle chèk la ap sòti, m gen de twa lam anlè a la, m ap monte, m ap fout ou twa lam nan mouda w, w ap rive, w ap bouyi a madanm ou, w ap bwè dlo a, epi w ap tann demen si Dye vle 10 mil goud w ap nan mouda w. Ha wè Big. E ou menm, m pa konprann anyen. Se 500 goud k ap ede fè manje nan kay la. Menm 100 goud ka ban mwen l. Bon pitit, kilè w kite kou rèd pitit? Oh oh! Pran swa prese la. Koulye w pa wont e ou k vin fè manje a la? Wi, bon mwen pil bagay. Oh! Fè sa w fè a rapid non. M ap 300 goud m ap ba ou, wi, 300 goud m ap ba ou. 300 goud? 300 goud! Ou fin fè manje a. Ou mèt fin fè l. Fin fè l. Men ban m sa pa chè a non, fè rapid, fè rapid, fè rapid. Tomat. Ki yo ekri pat tomat ankò? Wè, wè, kou rèd epi menm pat tomat ou pa ka ekri. Kot Zago? Li nan jaden kay manman l nan dèyè a. Ah, ebyen pa gen pwoblèm. W a chonje sa m di w Zago, ou wè se tè l ap travay, pral pase mizè, fè jounen ap woke gòj li nan gagè pou l fè ti monnen. Alò, ou bon bagay tankou w pa ka pase mizè. M renmen l jan l ye a. Dayè lè l t ap pase mizè a, m te ret avè l, a kounye a l ap degaje l pou l ban m wè, pou l ban m manje yon pen pou m. Antoulèka, ou genlè pa konn gou bouch ou non men. Ou genlè pa konn si se yon bèlte kreyòl ou ye, si se yon bèl fanm ou ye. Lè m t ap pase mizè a, kote m te ye? Kèk fwa lè frinay ou gen sou ou. E zago te abite ranmase m, kote w te ye? E lè moun gen. Bliye le pase, bliye le pase. Bliye le pase. Mizè, li pase mizè ansanm avè m, li te kòmanse soufri avè m, l ap rive ansanm avè m, m pa bezwen, m pa bezwen lajan non.